N ap jwenn li bò lakay. Misye toujou di n ap jwenn li bò lakay epi l toujou bliye. N fè de 3 zèdtan n ap mache epi l pa janm jwenn yo. Ok, sa se fèy parese. Fè bon te. Ok, l fè bon te dous. Li bon pou tout bagay. Depi l cho l antre nan sistèm ou, l bon pou maye kanmenm. Mwen antre nan abitid la, mwen te konn bwè kafe anpil. M pa konn si nou sonje, te gen yon epòk m te konn bwè 6, 7, 10 tas kafe pa jou. M pa t janm satisfè. Kounye a la, m vire bagay yo, frè m. E malgre m al anpil kote, yo ban m bon ti kafe ayisyen pile, byen santi bon. Lè konsa, m pran yon ti dwèt mwen tranpe ladan li, m pase l nan lang mwen. Jis pou m ka goute kafe a, men m pa koule l. M pa koule li. Men kounye a la mwen gen kèk moun ki fè wout la avèk mwen. Kòman w ye cheri? K ap moutre mwen yon seri de fèy ki bon pou fè te. E yon seri de fèy mwen te konnen deja, gen m pa konnen. M ap aprann yo pandan m sou wout la tou. Se yon bagay ki trè enpòtan pou mwen. M te toujou vle ka idantifye yon seri de te ki bon pou diferan bagay. Hein? Ya, m gon lòt sèvo k ajoute nan gwoup la. Li de pasaj li ye wi. Sa, e moun Chicken Fiesta yo ka rekonèt de moun sa yo k avèk mwen la. Sa se de anplwaye ki te vin rann mwen vizit pou yo konn kòman m ye. Yo vini pèsonèlman. Yo vin pran swen m pandan yon 2 semèn konsa ke tèlman apresye. I don't think you guys would understand. They've been with me for a couple of days now. Yo vini, m pap ba w manti, depi vandredi, m pa fè manje. M pa fè manje, depi menm jou yo vini an, yo fè manje pou mwen, fè ti te pou mwen, prepare ti legim mwen, kòmsadwa. Sa vle di, dans les prochaines semaines k ap vini an, nou sipoze wè m fè yon bèl efò nan fizik mwen, paske m ap byen manje. E not to gain weight, but to look healthier, paske m gen manzè Sandra k avèk mwen, Sandra pa swè li ban m pakèt vegetables ke m sipoze t ap manje deja, ke m te vrèman twò lazy pou m kwit, pou m prepare. So, yeah, I'm happy they're here. Full support of the family, ou konprann? Moun nan kite fanmi li pou l vin ba w sipò. I'm not gonna lie to you, I have the best employees. I've been so lucky to have these guys in my life. Yo tèlman, tèlman bon avèk mwen. But of course, se paske m te bon avèk yo ki fè yo ka bon avè m jodi a. Pandan mwen di nou bon an, e la nou ta fè m pase, gade jan nou mechan non. Men moun ki bon moun nan, wi, wè. Yo te kite bèl wout anba, yo fè m fè yon wout ki ka rache tout dan nan bouch mwen. Nou mechan. Kote chèf Ayiti a, n kite l? Ah, ok. M ap mennen w vizite. Jodi a jou lapli, nou pa ka fè gwo wout lwen. Tyenbri, pran pou mwen. Ou kapab? Fò n ta pran youn. M pa ka pran toulède. Sa k pi lou a pou pran pa gason ye? Non, m konnen baton an se baton. Non, baton m bezwen. E miska ankò, fon bonte ankò, fèy miska. Nou gen, m gen fèy miska lakay la, m konnen l tou. Fèy sa, fèy miska mennen. Oh, santi bon! Li bon anpil, li fè bon te dous. Pandan kowona, pitit mwen, m aprann fèy sa pa fòs. M aprann li pa fòs, m bwè l chak swa, pitit mwen, fèy miska sa w wè la. Li te ede m anpil. Sa se boul ti mas. Hein, boul ti mas. Yo fè m konnen fèy boul ti mas la bon pou san. E se enfòmasyon sa m te genyen lè m te pi jèn. M poko bwè l non, m pa konn pou kisa vrèman l bon, men m konnen se yon bon te li ye. Si moun nan anemi, oubyen yon bagay konsa. N ap antre ankò dan Surf Haiti. Zòn kote nou ye la kounye a la. Ok, nou pase pa Sapoti pou nou antre nan Platon. Ok, so nou nan Platon la nan Surf Haiti. Nou te vizite la, m kwè premye ou dezyèm fwa nou te vin la. Vin sou bò sa Sann pou wè. La. Men, yo te mennen m vizite, kounye a mwen k ap mennen moun pa m yo vizite. Nou pa ka al twò lwen jodi a paske te gen anpil lapli. ti paradi sa, timoun. M pa kwè premye fwa m te gen chans montre nou tout sa m pral montre nou la. Sa a pou moun k ap di peyi a pa kraze, pa gen pye bwa. Paske sou pye bwa w ap antre. Ou poko wè wa w, pitit gason m. Ann ale toujou, m pral montre w. Epi tout se natirèl. Natirèl, natirèl. Sa n genyen? Papa w? Mwen menm ki pou ba w fanm nan? Se koutye m ye isit la kounya la? Se moun k ap mande fanm yo, men Samson, men gon lòt engredyan k antre nan bagay la, sa se Briyèl k ap vin mande m fanm. Kote m pa jwenn fanm pou m ban nou an? Pa gen touris nan peyi a ankò, e nou pou al chèche fanm pa nou? Oh, yo fèmen basen an? Ok. Li lave deja? Sa se abitan Pòtoprens yo. Tande yo di w yo bliye tout strès yo. Pòtoprens mèt ap kraze yo pa konn anyen. E se pa manti non sa yo di a. Se te premye remak mwen wi. Hein? Banbou sa bèl anpil. Men li ra pou jwenn banbou sa an Ayiti paske nou tèlman koupe yo tou pou jimay. Nou pa janm kite yo grandi pou nou wè gwosè yo ka rive. Tout ti banbou isit se ti bagay fen konsa. Tèlman yo koupe yo. Men sa son banbou ou wè ki la kèk tan. Yo pa anmède plizyè lòt ankò. Li pa la anpil pou anpil tan non. Hein? Li pa la anpil tan. Wi oh, depi banbou jwenn ak dlo gason m. Wi, men la yo fè banbou a menm. Sa vle di yo ta si yo pa koupe yo si yo pa. Yo vin mete l la menm. Yo koupe jis pou netwaye yo sèlman. Siman pran banbou k sot Segen. Bon, e pa Segen sèlman k bay banbou, byen antandi. Nas sa yo, m sonje yo lè m te timoun. E pou kenbe tè a wi. Banbou sa yo pou timoun gen pou wè rasin li jis byen lwen. Ap pete l ap fè lòt banbou ankò. Lè m te timoun nas sa yo, grann mwen te konn gen dè e dè e dè nas konsa, dè santèn de nas. Men wotè, men lajè ki kenbe pentad, kodenn, kana, pijon, poul. Lè granmoun sa di w li pral deplimen vyann pou l voye vann Kadis, pou l voye vann Kwadèbosal, pou l mache bay nan tout lotèl yo, tout lòt makèt ki te gen alepòk, fanmi k ap vin pran vyann nan men l, k ap plase kòmand. Ha! Granmoun sa, frè m, m poko wè youn nan pitit li ki ka remèt sa l te bay la. A pa de mwen, men nan yon lòt nivo. Men granmoun nan te pi entèlijan pase nou lontan. Long time, long time, long time. Sa se Surf Haiti, e yon ti guest house, li gen lotèl ladan l, li gen, kòman si m ka mete yon ti limyè? Li gen limyè, e limyè a limen wi, men li pa fò. E li gen yon ti bar ladan li, li gen de chanm a lwe. E dlo sa, lè yo bezwen antre nan pisin nan, yo fèmen l la. Yo fèmen l la, dlo a antre anndan la, li fè pakou an, li mache tout anba sa la, epi li vin tonbe nan pisin nan la. E yon mouvman ekolojikman ki te vrèman, vrèman byen kalkile, li vin tonbe la konsa, epi lè l tonbe la, blaw, sa vin ranpli. Vrèman yon bèl konstriksyon. Konstriksyon te fèt avèk lanati nan tèt li. Se pa yon konstriksyon ki te vin met beton, ki te vin kraze anyen. Okontrè, yo mete avèk lanati, yo itilize tout sa ki genyen sou tè a. Wè menm wòch la, se menm wòch sa ki sèvi do bar lan. Ok? Yo jis mete yon ti sipò avèk bwa ladan li, epi yo kouvri l avèk latani. Ok? Menm dlo ki soti nan sous lan, se li menm ki alimante anndan la, ki bay chanm yo, ki bay kwizin yo, ki bay pisin nan, ki bay douch, tout bagay dlo anndan an. Very eco-friendly place. Look at this. It's hanging on the mango tree. Yon bèl plantil. E Men nou pi fasil jwenn bèl vag lè l pral fè tan. Isi a se gen tan nan demen, la se pi bèl vag. La m konnen si nou jamè, jamè nou twouve nou nan zòn sidès lan, nan Jakmèl, mwen te mennen nou vizite Surf Haiti. E si Pa gen touris ankò. Aktivite yo pa menm jan ditou, se gadyen ki nan lakou a avèk lè an pasan tankou nou. Men ou ka wè, se yon kote moun nan te envesti anpil ti kòb li ladan li, epi anpil lanmou, anpil lanmou. Paske ou ka wè respè a nan konstriksyon an. Ou ka wè lanmou an nan konstriksyon an. Ou ka wè, se pa yon bagay li te leve jodi a, li di w ba l fè l sa konsa. Ofirammezi l ap fè, se yon bagay ki te byen kalkile, ki te gen non sèlman yon bon achitèk, men yon bon enjenyè avèk li pou te fè travay la. Travay la se pa yon bagay yon bòs machòkèt te monte sou l di l pral fè, non, ditou. Ditou, ditou, ditou. Ok, mesye dam yo ap remonte ankò. So, again, we're in Surf Haiti, sou Platon. Ok, nou pase pa Sapoti jodi an. E wout nou detounen paske kote nou ta prale a, nou vin pa ka ale ankò akoz de lapli. Ok, gade pisin nan. Wè pisin nan sou anndan, m pa t gentan pran pati sa. Yo jwenn wòch la, yo pa retire anyen, yo jis ajoute sou li. Ok, yo pa deranje nati lan nan anyen. Wè lòt wòch yo jwenn la ankò, li fè pati de konstriksyon an. Li jis antre l nan pisin nan. Men yo pa retire l, yo pa deranje anyen sou tè a. Yo jis ajoute e ba l sipò sèlman. Se tou. E sa se chanm yo, mesye dam yo ap vizite anwo a. Ok, looks like a little bungalow in Bali somewhere, right? Most of the homes here are like that. That's like an outdoor, an outhouse. E kote ou ka al benyen, ou use twalèt, etc. Pou retounen ankò al nan pisin, ou pa oblije al nan chanm yo. Ok? And from this side, there's only one or two rooms, I think. But on the other side, there are other rooms, but se nan building ke yo prepare ki idantik a konstriksyon sa. Surf Haiti, depi ou parèt ladan li, you can see it. It's a surf, it's everybody that came to catch a good wave, this is where they came. Where the surfboard, tout bagay yo la, it's very, very hippish. I would say the designs are a very hippish design. It's very eco-friendly. It's ecologically sensitive. Pa gen anyen la ki òde deyò, ou pa jwenn plastik la, youn nan bagay mwen renmen, le fait ke ou pa jwenn plastik. Epi tout bagay ki bay limyè yo, wè, se kalbas. Kalbas yo fè bay, e jan yo bay limyè, lè l limen leswa, men ou imajine jan l bèl. Ou pa jwenn ti plastik la, se sa mwen renmen. Not one piece of plastic. Menm an jwèt, ou pa jwenn la. Byen ke mèt biznis lan pa la ankò, e men wè gadyen an, yo respekte la anpil. Yo pran swen li, yo jere li kòmsi mèt li te la. Men malerezman, gen dè e dè reparasyon ke lanati menm nan ap fè wout li. Mother Nature stops for no one. Depi kote a pa gen moun ladan li, e kraze l ap kraze. Ou konprann? E pa gen touris. Pa gen touris. So, nòmal, tout otèl nan zòn nan, se kraze l ap kraze. Se pa fòt yo. Sa se yon lòt chanm. M ap mennen nou vizite. Sa se... Kounye la plen imidite. M pa ta renmen vin sote sou yon ti zanmi la. Because san dout gen fè bri si gen pou yo kouri. Wè ti chanm yo, trè senp. Very simple. Wè. Trè senp. Wè, kalbas toujou ki fè limyè la. Tout chèz yo se ak banbou yo fèt. Fenèt yo, pòt yo. Epi gade yon nat. Grenadya. Wow. Sa se toujou yon rèv mwen gen e fò m reyalize l kanmenm. M ta renmen gen yon gwo plantasyon grenadya pou kont li. Pou m mete l fè tonèl, kote tout moun ka vin chita anba li, pou yo amize yo. Bwè tout sa ki a vwa avèk grenadya. Krèm grenadya, sòs chicken wings grenadya ke nou te gen nan Chicken Fiesta. It was very delicious. That was one of the best items on our menu. Lè epòk grenadya, nou te gen passion fruit habanero. Ooh, Oh Lord, that was tasty. Moun Chicken Fiesta m yo, m si n ap sonje bagay sa. Okay, so this is the bigger building, which to get to it is a little bit, if I don't want to say, if I may say, very impossible, not a little bit, to get into it, paske with time, they've lost the stairs. You see? But crazy me, last trip I came here, I did visit all inside. It was so beautiful. Men, si w gade konstriksyon, totally Belizean. Se kòm se bal ou ye. As a matter of fact, avan yè m gade yon movie avèk Julia Roberts. Julia Roberts, epi kòman te rele bèl gason sa ankò, kòm se granmoun nan? Oh, I forgot his name. It's called Trip to Paradise, I think the movie was called. Nan movie a, te gen yon kay ki prèske sanble avèk sa. And I thought about it. Ou wè jan yo fè konstriksyon sa, gade jan l bèl. Yo jwenn yon pye mango sou teras la. Olye yo koupe pye mango a, non, yo konstwi otou de li, e pye mango a. Sa vle di, it's a lot like a tree house, but ki gen de pout ki kenbe l. W ap gade konstriksyon, w ap gade anlè a la, ki fè l pi solid, e se an bwa. Ok? E w ap gade pye mango a jis anwo. Gade. That's the mango tree right there. Anwo la. Se li k la, li desann tou dwat. E lè w nan dezyèm etaj, w ap gade pye mango a ki anlè a toujou. Ki vrèman, vrèman bèl. Epi gade woche kote yo sèvi pou yo fè kwizin, lòt bagay. Se menm wòch yo jwenn sou teras la. Yo bati sou wòch la. Tout konstriksyon, tout bagay yo fèt sou wòch la. Kòman nou ye la, mesye yo? Nan fòm? Pa pli mal, non? Wi, m tounen ankò. Alo, toutou. Wi. So nou wè, wòch la, yo pa manyen li. Yo itilize wòch la, yo fè konstriksyon sou li. Ki bay teren yon bon sipò. Yo pa manyen pyebwa, pyebwa monte, wè. Tout se yon bagay, e pa yon bagay tèt chat t ap fè, se yon bagay ki te byen panse, byen kalkile. Ok. N ap monte, m p ap monte ankò non mwen. M te fè tout monte sa deja. Pascal Garout. Gade yon ti, kòman yo rele l la? Oh, that is so, I know you would love that, right? Manzè t ap renmen sa. Pascal Garout, sa t ap bon pou ou anpil pou jaden w nan. Look how beautiful. If you don't already have it, I'm sure you have it already. You have everything. Yon cactus. Sa e kak gwozòm. Gwozòm? Pikan gwozòm. Ay ti zòm. Ay ti zòm. Enbesil sa o. Komik twòp ou menm. Men, se bòd sa yo bon. Bòd sa yo pèdi lavi yo. Se pa bòd k anndan sa toujou? Wi, pa avan. Pa avan? Avèk van. Sa? Sa anba. Men nou pa ka itilize yo? Wi. Tout ka itilize tout. Yo pa gen anyen. Non men ou menm èske ou ka prete ou itilize yo? Fòk Chris osinon Joanne la, sa yo menm ki mèt li. Mèt yo. Pa nou anba, nan Sòf Ayiti a. Bò lari a nan ti kay la. Pa nou yo. E sa e bòd ki an bon eta? Wi. Podyab. Yo pa ka itilize pou yo ret chita la. Si yo te ka prete nou li, epi nou t ap sèvi avèk li, nou pote l tounen ankò. Nou gen anba, nou ka itilize. Men pa w yo pa bon. Yo bon, nou gen ki tankou pou espesyalman pou moun ki fò. Sa vle di, sa n bay timoun yo, pa moun k ap degaje yo. Sa vle di, n pa pran sa ki an bon eta yo n ba yo, sa yo poko fò, y ap kraze l. Tankou yè, avan lè m t al nan lanmè avèk Godson nan. Men m prete l youn, men mwen m vin atè a pa m nan, lè m rive nan wòch la, m pa rive nan wòch la, m ranmase l. Men li wè l rive nèt avè l. Li antre nan gad la, menm jan l ap kraze l. M konprann. Paske sa yo frajil, depi yo pran nan bagay la, yo pral kraze l, pral mande reparasyon menm jan avèk sa. Lè yo vin fon reparasyon menm jan avèk sa. Men sa se avèk fiberglass, wi, l fèt, pa vre? Wi, wi. Lè w vin fè yon reparasyon menm jan avèk sa ladan l, li potko gen reparasyon. Li pi lejè, men lè w vin fè reparasyon, li vin lou. Men gade, ou pa jwenn fiberglass ki te ka pèmèt nou fè reparasyon sa yo? Non, nou pa fasil jwenn li non. Gen moun ki lòt bò ki fasil nou fè bagay yo, tankou nou pale avè yo, yo fasil pote pou nou. Men, li pa fasil jwenn. Sa n jwenn Ayiti a, men li pa menm jan avè l. Non, ou jwenn youn ki pi lou. Wi, ki pi lou. Bon, mach eskalye a. Si moun konn Joanne avèk, kòman yo rele? Chris, please tag them. The place is falling apart, guys. Voye fè yon ti reparasyon. Menm pou gadyen, se yon danje li ye. Yo pa stab, men. Yon ti reparasyon, pa ta bezwen kraze l nèt, ou konprann? Se lè w gen envestisman ou fin fè, ou pa nan remanyen l ankò, men se kite l travay pou ou. Bèl travay kanmenm. Congratulations, guys. You did a great job. Unfortunately, I never visited when you guys were functioning. M pa t ap jwenn plas tou non, most likely. Okay. Okay, so we're saying goodbye to Surf Haiti right now. We're heading back on the road. Yon ti solèy vle leve, so n ap pral wè si nou te ka reprann nou nan pwogram nou te planifye pou nou te fè pou jounen an. Ou bezwen dlo? Ayisyen k pa wè chou blak lontan yo. I love you guys. I gotta teach you. Not teach you, I gotta show you everything. Men pye zanmann. Pye zanmann. Oh, men seriz wi, bon m fè yo wè pye seriz la. Oh, you guys, look, it's a cherry. W ap pran pou yo? Dlo, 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 Briyèl. Oh, ki koulè seriz sa, souple? Li poko mi. Lapli fèk ap tonbe. Li pa mi toujou la? E konsa m panse l t ap ye koulè sa. Wi, bon, mwen, konsa l sipoze ye. L ap pran koulè l, Briyèl. Yon ti bagay ki fèk ap fleri, ou te vle l gentan wouj deja. Moun ki pa wè seriz lontan yo, men pou nou. Li dous? Yo pa sui vrèman, non? Yo pa sui vrèman, yo pa dous, men yo pa sui vrèman. Men, e pa kesyon de ni sui ni dous, se gou l genyen an. Li gen yon gou espesyal menm. Vitamin C, wi. Li gen yon gou espesyal. All right, we're out. Videyo sa long. Oh yeah. Pitit, avan yè m manje legim papay, m te satisfè wi mwen menm. M renmen l anpil. M definitivman ap refè l ankò. Moun Pòtoprens yo fè kòmsi yo poko janm wè seriz nan vi yo. Ti pye seriz la fèk ap pouse yon ti bagay, y ap retire l. Wè. Mwen fè m pèdi. Se Pòtoprens ki gen seriz. Pòtoprens gen seriz, men pa gen pye pou n ap keyi l, pou n ap keyi l. Sa si anpil wi. A gou si.